Tankou w fin prezidan, de men w avèk de pye w mare. Si w pa kab sekwe kò w, w a nan gwo pwoblèm. Jan nou wè malè k manke rive avanyè la a, paske gen anpil moun nan peyi sa a, se de tranzisyon yo viv. Èske nou konn sa k tranzisyon an, pèp la? Nou konprann? Nou pa konnen? M pral eksplike nou pou nou konprann. Ouvè zòrèy nou, wi. N al nan eleksyon nou menm. Gen moun la jou yo ta pral vote m nan ki mache sou 2 kilomèt pou nou vote m, pa vre? Pèp ayisyen an, ou menm ki pral, ki kap tande mesaj sa, tande byen sa prezidan Jovenel Moïse ap esplike nou. Konprann byen pou nou wè. Ban m di nou. Enben, lè w tande tranzisyon, pa ka fè eleksyon. Se 3 nèg nan Pòtoprens, gwo chabrak kanpe k di entèl prezidan. Epi, yo mete l prezidan, yo di l, yo vini avèk on lo katap nan li, yo di, siyen sa a, paske se nou k sot ba w pouvwa a. Sa vle di, tout move kontra nou konnen k pase, ki kokobe peyi a, se nan tranzisyon yo siyen. Pa ka fè eleksyon. Se 3 nèg nan Pòtoprens, gwo chabrak kanpe k di entèl prezidan. Epi, yo mete l prezidan, yo di l, yo vini avèk on lo katap nan li, yo di, siyen sa a, paske se nou k sot ba w pouvwa a. Sa vle di, tout move kontra nou konnen k pase, ki kokobe peyi a, se nan tranzisyon yo siyen. Men pou kisa nou pran tranzisyon? Tranzisyon an, 3 nèg nan Pòtoprens. Enben, lè w tande tranzisyon, pa ka fè eleksyon. Se 3 nèg nan Pòtoprens, gwo chabrak kanpe k di entèl prezidan. Epi, yo mete l prezidan, yo di l, yo vini avèk on lo katap nan li, yo di, siyen sa a, paske se nou k sot ba w pouvwa a. Sa vle di, tout move kontra nou konnen k pase, ki kokobe peyi a, se nan tranzisyon yo siyen. Men pou kisa nou pran tranzisyon? Tranzisyon an, Mesye t on ti jan in love avèk tranzisyon, tranzisyon an fini kounye a, se mwen k dènye, se dènye tranzisyon an. Pa gen tranzisyon ankò, sa fini, dènye. Antouka, Prezidan Jovenel Moïse fè nou konnen se li k te dènye tranzisyon an. E n ap konprann byen popilasyon an, konprann byen, konprann byen. Antouka, nou ansanm avèk chanèl enfòmasyon an. Mete an plas pou l atake sistèm Martelly mete a. Nèg ki mete l an plas la pou l kapab bay pèp la sa pèp la bezwen an. Li di m pa bezwen konnen, nou pa bezwen ban m kòb, vin ofri m kòb, m pa bezwen konnen, se pèp la m vle wè. Pandan m la, pandan m la, pandan m sou pouvwa a, m ap kraze sistèm nan. Li atake sistèm nan kote yo ofri l anpil kòb, li di e pa kòb ki fè m wè. M pa bezwen kòb mwen menm, m abitye avèk kòb, men se moun sa yo. Ke n ap fè soufri an. Oubliés de la République, les oubliés, le peuple ke prezantman pa ka manje yo, moun ki lopital ki pa kapab jwenn sewòm yo, ki pa kapab jwenn pilil yo, moun sa yo ki endikape ke nou oubliye yo, moun sa yo ki ret nan mòn nan yo pa gen dlo yo. Diaspora, wi, diaspora ki pa ka vote, diaspora ke nou retire anndan peyi an, paske se ayisyen nou ye menm jan avèk tout lòt ayisyen yo, yo nou retire nou anndan peyi an, yo denasyonalize nou anndan peyi an, Prezidan Jovenel Moïse te wè tout sa. Les Haïtiens vivant à l'étranger ke nap piye, nap voye ti 1 dola 50 sou yo, nou pa ba yo aksè anndan peyi a, ki gen tout konesans pou devlope peyi a, se pou yo map batay. Les oubliés de la République. Sa k kapab sove nou yo, se pou yo demen si Dye ve pou nou kapab gen yon lòt peyi. Paske pa bliye, lè prezidan Jovenel Moïse ap pale des oubliés de la République, se pa moun ki nan mòn yo sèlman, nou menm Ayisyen ki deyò an, nou se oubliés de la République osi. Oh! Nou konte kòm les oubliés. Li di nou pran dyaspora nou fè yo tounen zòrye, n ap pale de yo, nou pa ba yo aksè, pandan se yo k kapab fè peyi a vin yon lòt Ayiti, nou bloke yo deyò, mwen menm m ap batay pou yo. E Noël te batay pou nou. Li di, Suivez mon regard, ti rès la pou pèp la. Jodi an l retounen kont yo, kont sistèm ki te mete l la. Li di sistèm sa pa ka jenere tèt li ankò anndan peyi a, pandan ke lè Vrè ayisyen peyi an pa kapab. manje anndan peyi a. Medam e mesye, jodi a m vle ke nou konprann. De nouvelles élections auront lieu l'an prochain en Haïti, Martelly aux autorités américaines. Le 20 juillet, Ariel Henry, proche de Martelly, devient Premier ministre. Il avait été en contact avec l'un des hommes en charge du commando, Joseph Félix Badio, quelques heures avant et après l'assassinat du président. Li te an kontak kèlke zè avan. E aprè lasasinè, asasina prezidan Jovenel Moïse. Prezidan Jovenel Moïse. Ariel Henry. De nouvelles élections auront lieu l'an prochain en Haïti. Martelly, qui vit à Miami, a déjà annoncé sa candidature et est le favori des sondages. Martelly anonse. Mezanmi kilè nap eseye nap sispann pran peyi a pou poupou dwèt? Yon prezidan lap viv yo diw ke Martelly ap viv sa vle di li pa ret Ayiti non lap viv a Miami sa vle di yo diw ke misye pa li pa an Ayiti la li pa ayisyen se ke li menm li etablismanl kòm yon sitwayen ameriken se viv lap viv laba. Men Ayiti, yo pran l kòm yo son pil moun konsyans, on pil egare anndan peyi a, k ap pran Martelly pou moun. Non, yo pran Ayiti kon savann. Sa vle di ke l pa menm konn anyen de Ayiti. Yo p ap di ke Martelly te prezidan Ayiti k ap viv Ayiti non. Non. Yo di w, sa vle di li abite Miami. Miami. E li bezwen prezidan Ayiti paske Ayiti s on kou de rekreyasyon, s on savann li ye, moun ki vle rantre ladan l. Èske nou kapab konprann? Li abite Miami. Sa vle di kay li se Miami li ye, se Etazini li ye. Mentnan k ap prepare pou al jwenn yon pil egare an Ayiti ke yo menm yo pa gen okenn aksè a pou yo konprann anyen. Aprè sa Martelly, lè Martelly pral rantre, yo va di oh Martelly, Martelly! Yo bloke mantalite pèp la paske si mwen menm m ta fè pati moun an Ayiti yo, Martelly ta desann pou l ta parèt konnen se avèk kout wòch yo t ap pran l. Poukisa? Moun ki eklere pa pran nan pa pran enbesil kap parèt devan yo pou yo chita avèk des enbesil. Moun ki gen zye klè pa pran des asasen, des volè, des kidnapè, des asasen notwa nan figi yo pou yo kanpe pou yo di oh men se Martelly. Jodi a la kisa m kapab enspire de Martelly? Martelly pa kapab enspire m anyen non. Se yon kriminèl, yon asasen, yon vòlè, yon moun k ap fè kidnape moun, yon moun k ap fè tchwe moun pou l kapab kòmsi bay tèt li ankò yon chans devan pou l vin vòlè nou ankò. Martelly pa fè anyen pou nou. Jodi a ou menm ki vle kanpe bò kot Martelly, se ke w se menm jan avèk Martelly. Ou se menm jan avèk Martelly. Le système mafieux à la tête de l'État haïtien n'est donc pas près de disparaître si rien ne se passe d'ici là. Si nou pa fè anyen, sistèm nan pap janm disparèt. Non, e fòk nou kraze sistèm sa. Si nou vle gon nouvèl Ayiti, si nou vle avanse, fòk sistèm sa kraze. Yon prezidan ki pral monte pa ka monte sou sistèm sa. Si nou pa fè anyen. E pa mwen non kap dil medam mesye. E pa mwen non kap dil. Nou wèl devan nou an la. Aska. Boniface. Pa fè anyen. Repòtè Pascal Boniface fè nou konprann. Si nou rete konsa nap gade. Nou pa fè anyen. Ebyen, sa ke nou menm nou panse a, sa ke nou menm nou wè a, ebyen anyen pap fèt. Jodi a se nou k pou fè l, se nou k pou kanpe, se nou ki pou di. Yon fizi M 16 avèk yon kalib 556 ki te pou 2 gang sa yo nan nan. Assassiné le président qui s'était révolté. Jeneral Ea Abraham nan peyi a. Yon jeneral, selon Ariel Henry, ki t ap travay nan enterè grand majorite a. E yon jeneral tou, tankou Ea Abraham, ki batay anpil pou pèmèt ke peyi a pa t rive nan yon sitiyasyon parèy. Responsab Enstiti Byennèt Sosyal ak Rechèch la nan Latibonit, nou vle pale de Mèt Tendaïs Jean. Li denonse ak tout fòs li plizyè ka vyolans, plizyè ka vyòl avèk kadejak k ap fèt nan depatman Latibonit lan. Kote ke gen yon tifi 15 lane ki rive a ki rive ansent pou yon granmoun 40 lane. Nan sans sa a, responsab IBES la nan depatman Latibonit lan, Sendaï Jean, li mande avèk otorite jidisyè yo nan Latibonit pou kapab dilijante yon ankèt nan depatman an, sa k ap pèmèt yo rive arete ansanm de moun k ap fè kadejak sou jèn fi nan Latibonit. Lapolis Nasyonal Dayiti, nan kad operasyon.